27 jen, Brezil san viza. Èske se vre? Sa se sa anpil moun ap di, anpil videyo k ap sikile sou rezo a, ke 27 jen, Brezil san viza. M pa konnen si ke n te tande, pa egzanp, pati desanm, novanm 2023, ke nou te konn tande sa, ke an fevriye, moun ap kapab antre Brezil san viza. M pa konn si n te konn tande l. Men mentnan sa k ap sikile la mentnan se 27 jen, Brezil san viza. Èske se vre? Nou konnen deja nan Max, se la ke pou n konnen kisa k ap fèt e kisa ki p ap fèt. Èske nan reyalite a, apati de 27 jen, moun ap kab antre Brezil san viza? Èske se vre? Jan ke m te fè yon videyo oparavan, e nou te pale de, konsènan de moun ki t ap di apati de fevriye ke moun ap antre Brezil san viza. Lè fevriye a te rive, mezanmi, èske nou te wè moun, yon grenn moun antre Brezil san viza? Se sa. Fò ke nou ka konnen, konprann, moun ki bezwen views, moun ki bezwen ranmase lajan jis pou yo di, a 27 fevriye m ap fè w vwayaje san viza. Lè sa, lajan sa y ap gentan depanse lajan sa, ou menm, y ap toujou di, men ki pwoblèm ki pase, men ki pwoblèm ki genyen ki fè w pa ka vwayaje. Se sa pou nou konprann, mezanmi. Avan ke nou ba yon moun yon lajan, fòk nou konnen, se sèten ke sa l ap fè a, li fè li byen. Sa l ap di a, èske se reyalite? Èske nou tande sa nan Max? Paske nou deja konnen nan Max Agency, nou pa vini senpleman pou views, nou vini pou nou eklèsi tout moun de sa k ap pase. Jan ke yo te di 27 fevriye, ke Brezil, moun ap kapab antre Brezil san viza. Sa ke m te fè? M te fè yon videyo, mwen esplike sa. Mwen di nou, sa se rimè. Sa pa reyalite. Apati de 27 fevriye, Brezil san viza. Sa e moun k ap fè views, mezanmi, ki bezwen plis views. E imedyatman moun nan bay manti a reyèlman, m rete kwè nou ap pataje l anpil. Se sa. Depi l bay manti a, nou plis pataje l. E sa ke yo bezwen. E men plis, imedyatman ke nou bezwen reyalite, nou sipoze imedyatman moun nan di sa, antre nan Max pou nou wè si e reyalite. Èske Max fè videyo sou sa? Paske nou menm nou pa vini senpleman pou views, nou vin bay verite osi. N ap gade la lè ke vòl yo reprann apati de premye jwen, gen moun ki pral fè videyo ke y ap fè w vwayaje 20, 18 jwen. Ou pral gade. Gen moun ki pral fè videyo ki pral di yo gen biyè disponib nan jwen an. Ou pral wè. Tout moun ki bezwen achte biyè. Ou pral wè ke yo di w gen yon biyè nan disponib nan jwen an. Pa gen yon moun ki pral gen biyè disponib nan jwen an. Imedyatman vòl yo pral reprann nan jwen an, pa gen okenn moun k ap gen biyè disponib. Pa gen okenn moun k ap gen biyè disponib. Senpleman, moun nan, moun ki te deja achte biyè deja, ke yo te gen yon dat, ki pa t ka vwayaje nan dat oparavan yo, men lè sa a, vòl sa yo pral fèt nan jwen an la, pifò vòl sa yo pral fèt nan jwen an. Sa pa vle di ke se nouvo dat ki pral genyen. Moun nan pral pran lajan, li pral di w ke gen nouvo dat, nou pral, oh, gen moun k ap pran lajan k ap menm di w konsa ke, ah, n ap fè w vwayaje 18 jwen. Nou gen vòl la 18 jwen. Se pa vre. Se ke imedyatman moun nan di pawòl sa a, fò ke nou ka panse, imedyatman moun nan di sa, fòk nou ka panse, nou rezone sa. Paske se, sa se manti. Paske lè moun nan di konsa, yon vòl pral reprann, vòl charter pral reprann premye jwen. Wi, li pral reprann premye jwen. Èske se pou nouvo dat? Non. Se pou moun ki te deja achte biyè, biyè, yo pa t ka vwayaje nan dat yo te achte l parapò ak sitiyasyon peyi a. Moun sa yo pral oblije, kapab, yo pral kòmanse mete dat pou moun sa vwayaje nan jwen an. Nou menm sa klè ke depi nou sou Max n ap tande nan Max se ke se pa nouvo dat k ap genyen. Men moun ki pral ba w bon dat la, k ap di a nou pa gen dat nan jwen an non men nan tèl dat n ap gen dat. N ap gen dat disponib. Moun ki pral pale sa avè w klèman, ki pa bezwen fè lajan avè w la. Men moun ki pral di ke yo gen dat nan jwen an, se moun ki pral ba w manti pi devan. Imedyatman yo di w gen dat 18 jwen, a m gen yon vòl 18 jwen. Lè ou menm 18 jwen an rive, sa y ap di w? Y ap di a vòl la pa t ka fèt paske te gen pwoblèm peyi, te gen pwoblèm sesi, te gen pwoblèm sa. Sa y ap di w? Paske vòl la pa t ka fèt vre. Pa gen okenn moun ki pral di yo pral achte yon biyè nan vòl charter yo la mentnan ki kapab vwayaje nan jwen an. Li pa reyalite. La m tou di nou ke vòl yo pral reprann apati de jwen. Vòl yo pral reprann apati de jwen. Men pa gen okenn moun ki pral achte biyè kounya la pou di ke moun nan ap ka vwayaje an jwen an. Fò ke nou ka rezone sa. Paske gen anpil moun ki te deja achte biyè depi an novanm, desanm, janvye, pou yo te vwayaje, yo pa ka vwayaje. Imajine ou menm jodi a la ki pral achte yon biyè la mentnan la nan jwen, pou panse ou pral vwayaje nan menm jwen an. Se moun sa yo k ap gentan vwayaje avan. Panse sou sa, paske nan Max nou pa vini pou nou jis bezwen views, nou vini pou nou eklèsi moun de tout bagay. Menm osi nou pral vann biyè, nou pral vann biyè men n ap ba w reyalite a. E konsa lè nou ba w reyalite a w ap kite nou paske w pral bezwen yon dat ki pi pre. Imedyatman ou pa bezwen dat pou pral jwenn yon moun ki pral di, ah, m gen yon vòl, m gen yon dat endisponib la pou 20 jwen. Lè sa w pral jwenn moun sa w pral peye l. Sa k ap pase? Lè 20 jwen rive, w ap ka vwayaje, moun nan pral di w men ki pwoblèm ki genyen, ki fè l pa vwayaje. Ou pral wè nan dat m te ba w la, ladann ou pral vwayaje. Se ke se sa moun, plizyè Ayisyen pa ka menm panse de sa. E imedyatman pral gen vòl la apati de premye jwen, fòk ou ka panse ke gen anpil moun ki te achte biyè, ki sipoze vwayaje anvan w. Moun sa sipoze vwayaje anvan w. Paske yo te gentan achte biyè yo, yo pa t ka vwayaje nan dat yo te gen dat, yo pa t ka vwayaje, moun sa ap vwayaje avan w. M swete ke nou tande mesaj la. E tit videyo a se èske 27 jwen mezanmi ap gen vòl Brezil san viza? Manti. Tout se blòf. Tout se blòf pa gen okenn vòl ki pral fèt de Ayiti Brezil san viza. Tout se blòf. M swete nou tande videyo a, nou konprann li e nou pataje l, nou like li. Nou menm nan Max nou pa vini senpleman pou nou fè videyo, pou nou bezwen views. Nou vini pou nou eklèsi tout moun yo se. Ke konnen ke apati de premye jwen vòl yo pral rekòmanse, vòl chatè yo pral rekòmanse de Ayiti Brezil. E nou menm nan Max Agency n ap vann biyè osi. Men, nou pap gen vòl, nou deja di sa, pap gen vòl disponib. Si w ap achte biyè jodi a, w ap achte biyè nan jwen, premye jwen an reyalite pou jwenn yon dat nan jwen an. Pou kèlkeswa tip de ajans lan. E pa sèlman pou nou, pou kèlkeswa tip de ajans, ou pap jwenn okenn biyè, ou menm k ap vwayaje, pandan vòl la pral kòmanse an jwen an pou tou jwenn yon dat. Sa a, ou pap jwenn li. Ou pap jwenn li. Men pito, moun ki bezwen fè pran lajan avan, ap gentan di l pran lajan, li pran lajan an ke l gon dat nan jwen an, lè sa li menm l ap, w ap pran l. Men lè dat sa rive, ou pap ka vwayaje ladan l vre. Nou menm nan Max nou bay verite. E jan ke m di nou an mezanmi, pap gen okenn vòl ki pral fèt pou Brezil san viza. Sèl si e vòl rakèt. Vòl rakèt yo nou deja konnen ki mezi ke gouvènman Brezil deja pran sou sa yo. Vòl rakèt yo, m pa swete ke nou antre ladan yo. Moun k ap di ke yo, e m ap fè w antre Brezil san viza. M pa konn si nou te konnen AVG, èske nou toujou tande l? Moun sa senpleman, ou pa bezwen gen fanmi w nan pwogram ki fèt, yon pwogram Lula. Yo di w fòk ou gen fanmi w. Moun nan parèt, li di w non ou pa bezwen gen fanmi w, y ap antre w ladan l. Antre w ladan l, antre w ladan l, yo fè bagay yo, yo pran kòb la nan men w. Yo pran kòb la. Men gade pou w wè lè dat ou rive si w ap ka apwouve. Gen anpil moun ki pran nan sa. Ou wè jodi a la gen anpil moun tou ke y ap tann pou anbasad voye mesaj ba yo. E poutan anbasad p ap janm voye mesaj ba ou paske nan reyalite ou pa t apwouve vre. Ou te nan pwogram nan vre, yo pibliye non w, men ou pa t apwouve. Se moun ki pa t apwouve vre. Anpil moun pa jwenn mesaj. Y ap di, a m pa jwenn premye mesaj. Gen moun konsa tou. Lè w al verifye dosye a pou li w ap wè ke dosye l la pa t make defelido. Dosye a make indefelido. Lè sa, depi l make indefelido, y ap pibliye w menm jan ak tout moun. Men, ou p ap janm jwenn anbasad la antre an kontak avè w pou l ba w viza. Paske w pa t apwouve. M swete ke nou tande videyo sa, se yon ti rapèl m te vin fè avè nou e m te vin retire sa nan tèt nou ke apati de 27 jen, p ap gen okenn vòl san viza pou Brezil vre. P ap genyen l. Pa bliye osi, m p ap bliye di nou sa, e nan Max Agency nou fè transfè, ou menm ki bezwen fè yon ti transfè, antre an kontak avè nou, w ap travay di, e w ap travay anpil, Antre an kontak avè nou, pa bezwen deplase. Antre an kontak avè nou, n ap fè transfè a pou ou kèlkeswa kote ou ye a, nan Brezil la. Ou te mèt yon lòt peyi tou, n ap fè transfè a pou ou. Paske nou fè transfè pou tout peyi. E senpleman antre an kontak avè nou, n ap fè transfè a. Ou menm ki vle voye yon minit Ayiti, antre an kontak avè nou, n ap fè transfè a pou ou. Paske gen anpil moun ki deja antre an kontak avè nou pou transfè, sitou moun ki deja abòne avè nou. Ou menm ki bezwen fè yon ti transfè, antre an kontak avè nou, n ap fè transfè a pou ou, voye minit Ayiti, pou kèlkeswa operatè a, e n ap jere sa pou ou. Menm ki ta vle achte stoud, sòs pwa, jis, antre an kontak avè nou, nou gen osi. Gen plizyè kliyan ki, apati de lendi la, n ap voye materyèl pou yo. Pataje videyo a.